Salut, bienvenue sou chanèl Woodmack BA. Jan m toujou di nan videyo m yo, se toujou yon reyèl plezi pou m ansanm avèk nou. Jodi a nou pote yon videyo ki nètman diferan pa rapò avèk videyo nou konn poste yo, e se yon videyo ki se espesyal osi, paske videyo jodi a nou pral montre w kòman premyè dam lan te fè gran aparisyon nan peyi a jodi a, kote depi lè asasen yo te fin asasine mari l 7 jiyè pase a, e premyè dam nan te blese tou, li te oblije deplase al pran swen nan peyi Etazini. Men jodi a li fè gran retou l nan peyi a pou l vin asiste avèk antèman mari li gen pou chante 23 jiyè nan vil Okap, pi presizeman nan vil tou di nò, paske se moun la ansyen prezidan defen an te ye. So, se la nou rete kwè yo pral fè depouy mòtèl la. So, deja nou, se yon nouvèl ki vrèman tris, se yon dat anpil Ayisyen, anpil Ayisyen p ap janm bliye, paske nan jenerasyon sa, pako gen yon moun nan jenerasyon sa ki viv yon sikonstans, ki viv yon peryòd konsa. Men se kote yo te fin asasine prezidan an, depi lò gen demach jidisyè k ap fèt, men jiskaprezan pako genyen moun ki ala, moun ki dèyè gwo zak kriminèl sa yo. Nou swete ke lajistis fè travay li pou fanmi prezidan an ka jwenn jistis. Men deja, nou pral di w pou si w pa t ko abòne ak chanèl la, abòne ak chanèl la, like, kite yon ti kòmantè, envite de twa zanmi w vin abòne ak chanèl la. Like, kòmante, aktive ti klòch notifikasyon. Deja, ann lese w pou al swiv ansanm avèk nou kòman sa te ye nan èpòt Toussaint Louverture jodi a.